ak transfizyon, pwogram nasyonal sekirite transfizyonèl ministè lan. N ap pale de PNTS MSPP, ki se sèl enstans ki gen kalite ak konpetans pou jere san nan peyi an. Donk, ban n fè on ti rete sou sa, Johnny, sè ke ministè sante piblik anonse ke li sezi 27 pochèt san, men san sa yo, yo pa ni sòti, ni teste nan PNTS la. Donk, nan enfòmasyon yo, donk yo pa revele ki kote san an sòti. Donk, ankèt lan ap rapousuiv. Men sezi an, wi, men sezi an fèt nan zòn Wanament, donk pa lwen fwontyè ayisyano-dominikèn nan. Se yon bagay grav wi, yon seri de san, pou moun yo konprann byen, yon seri pochèt san ki an sikilasyon nan peyi a, yo pa anrejistre pyès kote bò kote ògàn ki otorize swa kontwole san, verifye san epi pou distribye san. Tande toujou. Aprè tès ak analiz sou pochèt san yo, genyen ki kontaminen ak viris maladi sida epi viris maladi epatit B. Sa vle di ou gen dwa malad la ou menm ki te respekte tèt ou epi ou nan yon sitiyasyon kote gen yon doktè k ap fè w entèvansyon epi ka ou nesesite san, ou al fè yon demach yon san ou jwenn li epi poutan ou Donk nou fè sida. Wi, nou antouka nou panse dwe genyen bon jan ankèt ki mennen sou dosye sa. Se vre nou pa vle alarme moun yo sou sitiyasyon an piske se lè w malad, donk se pèsonèl sante a ki ba ou san. E souvan se paran yo voye al chèche san nan PNTS lan ki nan Lakwa Wouj lan. Donk se vre se pèsonèl lan k ap bay san, men se sitwayen yo, se paran malad lan k al chèche san. Wè, donk èske sa pa ta ka rive ke moun nan, m pa konnen, gon moun ki di bon m ap fè w jwenn san. E la m ta pral, e la m ta pral rive. Lè pa egzanp, wi san an sikilasyon, men on moun ki bezwen kote l jwenn li. Èske se achte l achte l? Wi. Paske ou prese nan lopital menm. Alò, se nan PN, se nan biwo sa a ki nan nan lokal Digicel la. Nan lokal Digicel la. Wi, se PNTS lan, se la ke ou gen dwa al chèche l. Wè. Aprè sa genyen de biwo tou, m kwè nan depatman yo, men souvan ki pa konn gen san disponib. Donk, yo konn jwenn sa nan lopital yo, eksetera. Donk, men Repiblik Dominikèn yo vann san. Ok? Mwen trè sispèk. Wi, Repiblik Dominikèn, yo vann san. Wi. Yo vann san Repiblik Dominikèn. Donk, fas ak sitiyasyon sa a, ministè a raple tout moun, pèsonn pa gen dwa ni achte, ni resevwa san oubyen pwodui yo fè ak san ki sòti nan lòt peyi. Tankou san, globil wouj, plakèt, plasma oubyen kriyopresipit oubyen presipite. Donk, 4 pwodui sa yo, wè, ki gen ladan l san, ministè lan di ke pèsonn pa gen dwa ni achte, ni resevwa san oubyen pwodui sa yo ki fèt ak san ki sòti nan lòt peyi. Men gon preyokipasyon la Guerrier Dieuseul. Si ministè a sezi san yo, li sezi yo yon kote oubyen li sezi yo nan men yon moun oubyen yon gwoup moun. Men kot moun sa yo kounye a la? Fòk ministè a te akonpanye avèk lajistis, lapolis pou pran moun sa yo pou remonte a sous la. Pou konn kot, gen dwa petèt inosamman yo menm yo bezwen san, yo pran l pou malad yo. Piske se yon peripesi jodi a la pou jwenn san. Sitou gon seri de gwoup sangen ki difisil. M pa konn si w konprann. Mentnan si ministè a la fè sezi sa yo, donk Jean Edouard Durand DNP ta ka petèt gen genyen l kòm preyokipasyon, si ministè a fè sezi sa yo e moun yo, moun kòmsi ki konsène pa sezi a, sa vle di yo jwenn li nan men yon moun, yo jwenn li yon kote, yo jwenn li nan men yon gwoup moun. Donk fò l bay kote l jwenn li. Ok, kote w jwenn san sa? San sa li pa de bòn kalite, san sa li kontamine, kote w jwenn li? Monchè m jwenn li tèl kote. M ale avèk otorite konpetant yo tèl kote, etsetera, etsetera, jiskaske nou rive nan sous la. E m panse sa li fondamantal, Guerrier Dieuseul, nan kad ankèt la. Wi, avèk sous nou te pale a, li di nou ke y ap chache retrase orijin pochèt san yo e, si posib, ak ki moun yo te destine, donk pou kiyès moun yo ta pral jwenn. Donk, sous lan di n ke ankèt la kontinye, pou ke yo kapab vini avèk lòt detay sou sa, piske se, antouka, trè grav, sa ki rive a, paske ann di si yon san sòti kote l sòti a, nòmalman pou l al jwenn malad lan, fò l teste, fòk yo si ke l pa genyen ankenn lòt maladi ki kapab deranje malad lan li menm. Donk, rive teste, ann di yon kantite nan pochèt san sa yo ki deja bay genyen ladan yo ki genyen viris maladi sida avèk epatit B, donk se grav. Donk, antouka, enfòmasyon an nou bay li pou ke nou kapab alète non sèlman pasyan yo, paran malad yo, men tou pèsonèl sante a ki yo menm dwe pran anpil prekosyon avèk san y ap administre a malad yo. An atandan nouzot, nou menm n ap fè presyon sou ministè sante piblik pou kapab mennen ankèt la, pou avanse, pou konnen ki kote, ya, pou apwofondi ankèt la, pou konnen kote san sa yo soti. Si se an Ayiti menm yo ye, kote rezo a ye, e si l soti nan lòt peyi, ou konprann, ki peyi sa, kòman l fè travèse swa lanmè, fwontyè oubyen m pa konnen. Wi. E ministè a, antouka, mande a popilasyon pou l plis veyatif epi egzije pèsonèl k ap bay swen nan lopital yo byen verifye san ak pwodui yo fè ak san y ap bay malad yo. Donk, nou te tenu a pale de sijè sa maten an nan debi jounal lan pou kapab, jan n di l lan, atire atansyon paran malad yo, malad yo, atire atansyon tou pèsonèl sante a pou yo kapab byen verifye san ak pwodui y ap, ki fè avèk san ke y ap bay malad yo. Donk, n ap tann, gen lòt enfòmasyon ke n ap genyen pou vini avèk yo konsènan dosye sa nan jou k ap vini yo. Fòk nou di ke se 5 premye pochèt san ki teste yo, 2 ladan yo kontamine. Donk sa vle di sou 27, Ou pa konnen. Ou pa konnen konbyen ki kontamine. E, donk n ap tann. Mwen panse ministè la, eskize wi Guerrier, ministè la gen nesesite pou kominike ofisyèlman sou sa. Kominike ofisyèlman sou sa. Sinon, pa egzanp, paske se yon bagay ki grav, wi. Se vrèman yon pwoblèm de sante piblik anraje. Sa vle di, FADE gen dwa lopital la, epi paran l fè yon demach pou li jwenn san, epi poutan se yon san kontamine. Wi. Gen yon ansanm de pwoblèm ou pa t gen avan, pwoblèm ou an te ka rezoud epi ou panse ou fin geri, e kounye a w malad. E kounye a w malad. Antouka, n ap kontinye chèche enfòmasyon e vini avèk lòt detay sou dosye sa, pwobableman nan jounal nou ki ap vin an apre. N ap toujou rete nan dosye sante, Johnny, avèk sitiyasyon sa, maladi kolera ki reparèt tèt li nan divès zòn, kouwè nan depatman Grandans peyi an, presizeman nan komin Lèziwa, kote anviwon 7 moun deja mouri, genyen yon ventèn lòt ki yo menm kouche nan sant sante Lespwa, ki pa menm gen kapasite pou fè yon tès kolera. Nou pral pale avèk yon konfrè, Eveny Montina, ki se direktè jeneral radyo, m pa konn si se Plymouth ou Plymouth FM, nan depatman Grandans lan. Montina, bonjou. Bonjou Guerrier, bonjou Johnny Ferdinand, bonjou a tout oditè, oditris e Gran Boulva. Egalman, bonjou a tout entènot yo, espesyalman moun Lèziwa k ap tande nou enpe patou, e Ayiti kòm aletranje. Nou salye nou. Se yon plezi maten an pou nou moute sou Gran Boulva pou nou fè yon ti pale konsènan yon ansanm de pwoblèm k ap wonje kominote nou e lakay nou, Lèziwa. Lèziwa. E youn ladan yo se maladi kolera. Ou te pale avèk direktè medikal sant lan, doktè Frantz Cynthia Louis. Kisa l ba ou kòm enfòmasyon pa rapò a sitiyasyon sa a? Bon, se yon dosye, Guerrier, ke nou ap swiv de prè e de lwen. Sa bay anviwon 22 jou depi ke nou te antre an kontak avèk Chaudely Laurent, ki se yon teknisyen nan radyo Ziwa Entènèt nan komin Iwa. Ebyen, e jeneralman, e ke nou t ap swiv dosye sa, jan m di w la, de prè e de lwen, e gen de moun ki menm gentan viktim, e pa rapò petèt, m kapab di pa inyorans popilasyon an, kòm sa toujou fèt nan yon seri de zòn, pa egzanp, sa te fèt an Jeremi, li fèt Pestèl, li fèt Moron, e kote ke popilasyon an rete sou yon kesyon de poud kolera, ebyen sa ta pral pèmèt ke gen de moun ke ki te pral nan sant lan, men pa rapò ke pa t gen posibilite pou yo te fè yon tès malaya nan sant S3 Iwa, ebyen sa pral pèmèt ke moun sa yo te voye yo lakay yo, gen te mouri, yo te oblije voye yo lakay yo pou paran yo te fè antèman. Se sa k pral pèmèt ke, ebyen gen de paran jodi a la ki afekte pa sitiyasyon sa, paske jeneralman yo fini pa dekouvri ke se kolera ke moun sa te genyen, e petèt ankò yon fwa pa inyorans e mank de materyèl pou yo arive dekouvri egzakteman ki tip de maladi ke moun nan te fè, yo te oblije remèt fanmi moun sa pou te al fè antèman. Alò, jeneralman, pa rapò ti bat bouch ke mwen te genyen avèk direktè medikal sant sante Espwa Iwa, ki se doktè France Santia Louis, ebyen li. Ebyen, sa l pataje avèk mwen kòm enfòmasyon, Guerrier Dieuseul, se ke li di m egzakteman ke depi 22 jou, gen yon pwoblèm ki ap wonje popilasyon lakominote iwazèn nan, se ke se kesyon kolera ki ap fè son ti bonòm de chemen. Ebyen, jeneralman, sa k pase, epi nan moman n ap pale la, Guerrier, gen anviwon 7 moun deja ki deja pèdi lavi yo. Alò, 7 moun sa yo, n ap presize pou moun k ap tande nou an, se moun ki te lopital la. E sa vle di, gen plis ke sa toujou. E gen de patikilye ke nou pale avèk yo nan kominote a, yo di, bon, gen anviwon ventèn moun ki mouri paske, alò, m ap mwen di tou, nan premyè seksyon de la commune des Iwa, mwen vle pale de Matadò Jòg, nan yon grann abitasyon, nan yon lokalite ki rele Galèt Potonye, ebyen nou aprann ke gen plizyè moun ki deja pèdi lavi yo, se sou menm kesyon kolera a, yo pèdi lavi yo, men sa pèmèt ke moun sa pa gentan gen posiblite, pa t gen chans pou yo te antre, pou yo te gentan antre nan centre ville Iwa pou yo te al lopital oubyen pou yo te al fè yon egzamen oubyen pou yo ta gentan pran swen ki nesesè. Alò, pou moman n ap pale la, doktè a fè nou konprann ke gen 7 moun ki pèdi lavi yo, gen 20 lòt ke yo gentan egzeyate. Alò, jeneralman, gen anviwon 18, yon 18 moun ankò ki ospitalize. Alò, lè m t ap ekri avèk ou anviwon 10 è 15 minit yè swa, Dyesèl, ke doktè a rele m imedyatman, li di m, Montina, pandan m ap pale avèk ou la, gen 2 nouvo ka ki gen ki antre nan sant lan. E sesi di, pa gen sifizamman de materyèl, pa gen sifizamman despas pou ke vrèman ke yo fè jan de bagay sa, paske se yon bagay vrèman nou pa t prevwa ki ap pase la. Alò, nou te vle alète otorite konsène yo, pli patikilyèman le ministre de la santé, doktè Lassène, e pa rapò tou, m pa ka neglije sa, m toujou gen yon kontak sere avèk le direktè depatmantal de la santé piblik, mwen vle pale de doktè Angelo, e ki nan efò pa li, bò kote pa li, k ap fè tout sa k posib pou ke li pèmèt ke li plizoumwen reponn avèk yon ansanm d'egzijans e pa rapò kolera k ap ravaje kominote iwazèn nan nan moman ke nou ap pale la, Guerrier. E lòt pwoblèm, se ke se sitwayen yo ki pa kwè de egzistans maladi an. Donk, ou di ke yo plis gen tandans kwè se poud kolera yo voye sou moun yo lè yo malad konsa. Wi, egzakteman. Èske se kesyon poud kolera li egziste? Dan linyorans, e vrèman ke ki pa kwè. Non, bon, Montina, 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 ou menm k ap viv avèk sitwayen yo nan zòn nan, bon, nou pa ka, nou konnen bagay mistik lan li egziste, men èske sa a, li egziste kesyon poud kolera? Non, alò jeneralman, Guerrier, bon, bon, Ou pa konnen, ou pa konnen. Nou abitye avèk li, men sepandan, fòk nou atire atansyon popilasyon an, e lè gen yon pwoblèm konsa ki poze, se pa pou la premyè fwa ke l poze, pou yo trè vijilan, pou yo trè veyatif, paske jeneralman, Guerrier, sa pase, jan m te di nan entwodiksyon an, sa te pase Jeremi, kote ke lè kowona te fenk te fenk vini, ebyen yo kòmanse tiye moun, boule moun, e sa pase nan komin Bomon, sa pase nan la commune de Pestel. E sesi di, nan moman ke nou ap pale la, se pa sèlman o nivo di depatman de la Grand'Anse, se pa sèlman o nivo de la commune des Iwa ke sa ap repete, e, men Aken, mwen t ap li yon pòs ki fèt pa Luckson Sainvil, Aken la, se ravaj yo ap fè nan Moron, nan lòt komin, se ravaj yo ap fè. Alò, m ap di popilasyon an ke gen de moun ke nou konsidere ke ki nan popilasyon an ki de alò, m kapab di, de moun ki pa fidèl, ki pa katolik vrèman, jan moun yo konn di l, ki toujou gen ti poud yo anba men yo, e pou yo pote, pou yo, nan okazyon sa yo, pou yo ap fè zak brigandaj. M ap di popilasyon an tou ke fòk yo pa, gen de moun tou, fòk yo pa prè pou yo satisfè ego yo tou, pandan ke yo te gen yon pwoblèm avèk yon moun, pou yo pwofite sikonstans sa, sitiyasyon sa, pou ke yo ap fè règleman de kont. Alò, tout sa yo antre nan liy de kont tou, e Guerrier, e mwen menm m pa di ke mwen pa kwè lan kesyon mistik, mwen pa kwè lan kesyon fetich, men m ap di ke sa se yon maladi ki natirèl, e an nou eseye wè depi moun nan e bay sentom sa yo pa. Donk, maladi a se egziste, maladi kolera egziste. Si moun nan ap twalèt, premye reflèks la se al nan sant de sante ki pi pre w la, se al lopital avèk li jisteman pou gade si w kapab bay moun sa premye swen. Alò nou pa di sa pa egziste ankò yon fwa Guerrier, sa bèl e byen egziste paske nou Ayiti, sa fè pati de kilti nou, e mistik la e yon ansanm de bagay, men an nou di popilasyon an rete trè veyatif paske gen anpil divèsyon k ap fèt nan moman sou kesyon ant kowonaviris e poud kowona. Vwala, men mèsi anpil Montina. Donk mesaj la se ke moun yo lè nou malad se al wè medsen, al wè medsen, se pa mete. Egzakteman, m ap konkli pou m di moun yo, kèlkeswa lan zòn, komin, nan depatman ke sa ap repete, m panse ke moun yo, yo dwe trè veyatif, yo dwe depi imedyatman yo dekouvri sin sa yo, se vomisman, se dyare, paske lè w gen maladi sa yo, li dezidrate w, ebyen se kouri al nan yon sant de sante, si w gen sewòm oral, se fè l rapid pou bay moun nan bwè, jiskaske ou ta kapab rive nan yon sant de sante ki pi prè, ou kapab rive nan yon lopital ki pi prè. Alò, jeneralman, m ap salye tout moun nan Iwa, an nou pote lamen fòt, paske moman pa yon moman pou ke yon moun ap fè politik, moman pa yon moman pou ke moun ap tire a boulè wouj sou tèl sektè, men moman se yon moman pou ke nou met tèt nou ansanm, pou nou gade nan ki mezi ke nou kapab ede popilasyon iwazyèn nan, ede popilasyon Grandans la sòti nan sitiyasyon sa. Ankò yon fwa, m ap di Doktè Angelo, bon travay, kenbe rèd pa moli, e mwen menm m ap rete bò kote li, m ap rete bò kote Doktè Louis ki responsab, ki se direktè medikal Sant Sante Espwa Iwa, pou ke nou gade ansanm lan kòman nou kapab eradike maladi kolera k ap ravaje la kominote iwazyèn. Mèsi, pa bliye ke lave men nou, sèvi ak klowòks, sèvi ak tout sa ki bon pou ke nou pwoteje tèt nou kont maladi sa. Pa mete men nan bouch nou san ke lè nou pa lave men nou, lè nou rankontre avèk yon kòlèg, lè nou rankontre ak yon zanmi, toujou fè sa yo, fè prevansyon sa yo, jisteman pou ke nou kapab pèmèt ke nou eradike definitivman maladi kolera ki reprezante yon kaskèt chinwa pou la popilasyon ayisyèn. Mèsi ankò yon fwa Guerrier, se te yon plezi. Vwala, mèsi anpil Eveny Montina ki se direktè jeneral yon stasyon de radyo nan zòn Lèziwa nan depatman Grandans peyi an, donk maladi kolera ki deja lakòz 7 moun mouri nan komin sa. E se pa sèl kote maladi kolera ap fè ravaj, se menm sitiyasyon an nan komin Aken, kote nan 2 semèn genyen 7 moun pou pi piti ki mouri.